Salut tout moun, non pa m se Steve, e gen anpil moun ki rele m Dawir, koz yo konnen m sou non sa. Nan objektif pou nou aprann kèlke liy ansanm sou platfòm sa ki rele Facebook, jodi an nou pral fè yon videyo pou nou pataje ansanm kèlke nosyon, paske nou kapab konprann ke Facebook se yon platfòm ki vrèman vrèman laj, men malerezman nou menm Ayisyen, nou pa jwenn moun ki pou ofri nou oryantasyon sa yo, paske nou santi ke nou manke eksplwate tout benefis, tout opòtinite ke platfòm sa ki rele Facebook lan, li ofri nou. Oh, nan objektif sa a, jodi an, nou vini pou nou pataje kèlke ide ansanm avèk nou sou fason kijan pou kreye yon antrepriz virtyèl ki se aprann fè vant an liy, vant sou entènèt, pa rapò avèk paj Facebook ke w genyen ou itilize chak jou an, kote ke ou itilize l pou kominike avèk zanmi w, fanmi w. E jodi an nou pral eseye ansanm avè w, montre w ki fason ou ka kòmanse yon pwosesis pou kreye yon biznis an liy, pou kreye yon paj, pou kapab kreye antrepriz ou sou paj Facebook sa w ap itilize an, kote ke ou kapab tire pwofi ladan l. M ap envite nou pou nou ale ansanm avè m sou ekran laptop mwen. Let's go! Premyèman, pou nou kòmanse kreye antrepriz lan, premyè sa n ap bezwen, n ap bezwen yon paj Facebook nòmal, tankou paj Facebook nou toujou itilize yo. Kòmsi paj Facebook ke nou genyen an. N ap bezwen paj Facebook sa, epi nou prale nan ti espas ki genyen ti triang ki fè tèt anba a. N ap klike ladan l. Epi n ap swiv enstriksyon ki gen ladan l yo, n ap gade nan espas sa a, n ap wè kote ki make créer une page. Epi san ezite, n ap klike ladan l, l ap ouvri fenèt sa a ba nou. Premyè espas sa a se kote ki make entreprise ou marque. Dezyèm espas lan se kote ki make figure locale ou publique. Kòm nou menm se yon antrepriz nou vle kreye, n ap rete nan premyè espas sa a. N ap klike sou demare. Epi l ap ouvri paj sa ba nou. La se espas kote ke yo ba w posiblite pou kreye non antrepriz ou a. So, w ap wè li byen parèt diferan pa rapò avèk premyè non ke w te genyen sou Facebook lan. Kounye a, sa kòm se yon antrepriz ou pral kreye, ou oblije gen yon non pou antrepriz ou a. La, n ap rele paj pa nou an B7 Fashion. Ok, sa se non antrepriz nou an. E kategori an pral mande w ki tip de pwodwi, ki sòt dantrepriz ke ou gen. Men nou menm, n ap mete antrepriz pa nou an. So, n ap kreye antrepriz pa nou an ansanm avè w jis pou kapab eseye konprann tout demach yo. N ap mete shopping. Shopping et vente au détail. Ok. Sa se kategori antrepriz nou an. Pou adrès pa nou, sa e espas kote w ap mete adrès, kote biznis ou an ye an. Oubyen si ou pa genyen yon espas, ou konnen se yon lòj virtyèl, yon biznis sou entènèt w ap kreye, w ap kreye, w ap mete adrès kote ke w ap viv lan. Epi sa se vil oubyen eta kote w ap viv lan, vil e eta kote w ap viv lan, sa se aryè kòd vil kote w ap viv lan oubyen peyi kote w ap viv lan. La, m ap mete adrès pa m mwen menm paske m ap kreye lan ansanm avèk nou. M ap tou pwofite kreye paj pa m lan tou, ki se rue kote ke m rete an. Espas sa se pou vil kote ke mwen menm m abite, m ap viv lan, right? Depi w kòmanse mete premye non an, premye kòmansman non vil kote w ap viv lan, epi Facebook ap ede w otomatikman rejwenn rès pwosesis yo. Epi la, aryè kòd pa nou an. Kòm nou menm nou se Ayisyen, e si w yon moun w ap viv Ayiti, espas sa nou konnen aryè kòd nou an se +509. W ap sèlman fè +509. E kòm mwen menm nan vil kote ke m ap viv lan, aryè kòd pa m lan se 95 900 840. Alright. Sa se aryè kòd vil kote ke mwen menm m ap viv lan. Nimewo telefòn, sa w ap mete nimewo telefòn pa w, nimewo telefòn ke w itilize. Epi n ap antre nan kontinye. Enfòmasyon sa yo se jis pou kapab byen sètifye paj ou an. Epi w ap antre nan kontinye. Nan premyè espas sa a, yo mande w pou w ajoute yon foto pwofil. So, nan pwochèn videyo nou, n ap kite espas sa yo, epi nou gen pou nou montre w kijan pou kreye yon foto pwofil avèk yon oubyen yon banner, jis pou w itilize pou itilize kòm foto pwofil e foto de couverture. Espas sa yo, n ap inyore yo jis pou nou kapab evite videyo a pa twò long. Nan moman sa la, epi kounye a nou vin rive, nou kreye paj lan, sa, nan moman la, paj nou kreye. Paj lan kreye, egzakteman, nou gen paj antrepriz nou an ki la, nou gen non an ki se B7 Fashion, epi nou genyen foto de couverture lan ki nan espas sa, e foto de pwofil. La, sa se espas paj nou an. So, nou kite li la, epi nan pwochèn videyo yo, n ap montre w ki fason pou kreye tout lòt pwosedi ki genyen pou kontinye jis avan nou abouti a kreye antrepriz la, pou nou rive kote pou nou montre w kòman pou mete pwodui, mete pri, tou sa. An gwo, objektif lan, se te sa. Nou rive abouti avèk premyè eksperyans lan ki se kòmanse baz antrepriz lan vi avèk paj Facebook lan. So, nan pwochèn videyo nou, n ap jwenn opòtinite pou nou finalize paj sa a ke nou apèn fin kreye an la, pou nou finalize l epi pou nou kòmanse entwodui boutik lan anndan paj sa a. E nan swit yo, n ap kontinye fè videyo etap pa etap jis nou rive abouti avèk antrepriz la nòmal avèk pwodui, kijan pou mete pwodui ladan l, kijan pou mete pri e kijan pou kreye yon kont pou kapab jwenn opòtinite pou fè pou vant ou yo ka fèt menm avèk moun ki Ozetazini, si w ap viv Ayiti, si w ap viv Brezil, w ap viv Chili, ou kapab kreye antrepriz sa a epi menm moun ki Etazini ka jwenn opòtinite pou li achte pwodui a via avèk kat de kredi, via avèk boleto, si se yon papye li kapab sòti epi l peye l nan bank, epi nan moman ke vant lan, depozitwa a li menm li sètifye, epi ou menm w ap gen opòtinite pou fè tout swit nesesè yo pou fè pwodui an rive jwenn moun nan. Alright, pa bliye abòne avèk paj YouTube nou an, kite ti like pou nou, like videyo nou yo, like paj lan, kite kòmantè pou nou, paske se jan de reyaksyon sa yo ki pral motive nou plis pou pote plis videyo enstriktiv pou ou. Mèsi, abòne avèk paj lan, pataje videyo nou an, afin ke plis moun ap gen opòtinite pou benefisye de platfòm sa ki se Facebook, menm jan ou menm k ap gade videyo w ap benefisye l tou.